N ap mande, n ap mande pastè Mako, e n ap mande tout legliz pwotestan, legliz batis, tout legliz, e tout moun Kafou Fèy, n ap mande, mwen menm, mwen menm pran sa sou responsablite pa m. E mwen Esaü César k ap pale, donk li pa angaje e Radyo Eklè. Li pa angaje Maten Deba, men se sitwayen Esaü César k ap pale, k ap mande e pèp ayisyen, ou menm ki santi w viktim nan anba men bandi, moun Kafou Fèy, moun Taba, moun Kwadèboukè, moun Latibonit, moun tout kote anndan peyi a ki santi l viktim, mwen menm pèsonèlman m ap akonpaye pastè Marco. J'accompagne le pasteur Marco, ok, pour aller à la DCPJ. J'accompagne le pasteur Marco e m ap mande a tout moun anndan peyi a ki santi l menase pa des gangs. Avan yè m kouche, m oblije kouri kite kabann nan paske bandi tire tou pre kote m nan. M pa gen zam pou m defann tèt mwen. Jodi a la, je demande à la population victime d'accompagner le pasteur Marco pour aller DCPJ. Nou pral DCPJ pou n al pale avèk DCPJ, pou n al bay mesaj la. Nou pa kapab ankò. Anmwey! M pa kapab! M pa kapab! Mwen menm mwen mande pou tout moun ki viktim, ki santi yo viktim la. Se pa moun k ap prezante. Mwen menm m ap pale la antanke viktim. Paske m vin la, m al fè ladesant tout kote. Ok, m al fè ladesant tout kote Petyonvil. Jodi a la, mwen m se yon viktim. Donk sa vle di m ap mande moun Matisan, moun tout kote k viktim anba zak bandi. Avan yè la, Louko Dezi, yo kidnape yon moun Bwa Vèna. Men m pral voye pitit mwen lekòl la, Kanapevè. Ay di kounye a la, yo pral kidnape pitit mwen. M p ap ba n manti. Jodi a la, li pa posib. Pale nan mikwofòn nan. Wi, li pa posib. M vle pou ke moun ki viktim yo, si nou pa fanatik Ariel vre, ou wè m di e fanatik Ariel nou ye? Pèp ayisyen. Moun ki viktim yo, si n pa akonpaye pastè Marco demen si Dye ve, pa janm vin devan radyo a la, vin ap plenyen. Pa janm al devan radyo Karayib ap plenyen. Pa janm al okenn kote, pa met pye nou la. Alò, ban m raple Pa met pye nou la. Ban m raple pou Ezayi, pandan l ap di sa, gon bagay ki enpòtan m ap raple Ezayi. Aktyèlman, tout Ayisyen, tout sitwayen viktim. Tout! Pa gen moun ki pa viktim. Mentnan, si, ban mwen yon segonn wi, Telfort. Mentnan, si Ezayi fè apèl a moun ki viktim, sa vle di li fè apèl ak tout Ayisyen pou akonpaye Pastè Marco. Se sa w fè la a. Kounye a, ban m poze w. Tout Ayisyen viktim. Tout Ayisyen viktim, wi. Se ki kesyon ou pral poze Pastè Marco? Kòmsi yo pral mande l ki frekansite l, sa k te pran l la a, ki fè l debake la nan Kanaran? Frédéric Leconte pran responsabilite w wi. Frédéric Leconte pran responsabilite w wi. Nan dosye sa a, bat pou bat ou fini a wi. Ay di se oze, misye azade li, misye frekan. Direktè DCPJ, direktè santral de la polis jidisyè. Si w kite yon moun ap rale w mennen w nan sou teren sa la, m pa ba w manti, se pa yon ti bagay ki la non. Non, li ladan l deja. Pastè Marco, ou envite la a. La responsabilité est partagée, wi, dans le cadre de ce dossier qui s'est passé le samedi dernier. La responsabilité est partagée. Il y a le CSPN, le Conseil supérieur de la police nationale. Bon, yo ta dwe wont nan sa k pase a.